sou sa. Monchè, konpliman. Donk, premye kesyon an, se kisa ki te enspire w fè yon mizik konsa? Bon, sa ki te enspire m fè mizik sa, se tout sa w di yo, se tout sa ou ramne la. M panse antanke yon atis, misyon ke n genyen se pote yon vwa pou sa k pa ka pale yo. Ou konprann? Men m konn ki pouvwa m genyen, m konn ki moun k ap swiv mwen, m konn ki kalite popilarite m genyen. M panse ke m te gen le devwa pou m pale seri de pawòl, ki seri de bagay ki nan sosyete a ke anpil moun pa pale de yo e m panse ki vrèman enpòtan. And sijè sa, m ap di w ke m vin ansanm avè l, se yon zanmi m, yon bon maten m leve sou Twitter m wè ki post yon bagay. Se yon moun m konnen sa gen nenpòt 5 an. Epi m al sou Twitter m wè li fè yon jounen ap avwe yon pakèt bagay ki te konn pase l. E se yon moun ki gen nenpòt 32 zan kounye a, ou konprann? Donk, lè m ale m wè l ap rakonte yon pakèt bagay depi l piti, li te gen yon tonton l e ki te toujou ap vyole l lè sa l te ka gen 10, 11, 12 an. Men li menm, chak fwa l ap eseye pale sa, moun pa t janm konn vle kwè l. Menm papa l pa t vle kwè l. Ou konprann? Donk, se jis lè l gen 32 zan, li vin jwenn kouraj kounye a la pou li menm pou l ap rakonte seri de bagay konsa. And nan menm moman, gon pakèt videyo ke m t ap resevwa, sitou apre vyòl ti dam nan Petyonvil la. Donk, m wè tole pou sa ta fè, sitou bò nou menm bò kot atis yo, m wè l pa t fè l vre. Donk, m di kèt, si pou m trete yon sijè konsa, m pa ka ale nan menm sans tankou lè atis ap fè mizik pou peyi, lè gen yon tranbleman oubyen lè gen yon siklòn, m di kèt, fò m touche moun yo. Ou pa t vle l sikonstansyèl. Yeah, yeah. So, m di konsa, m vle al pi lwen. E premye ide a, se te fè yon kou metraj. Se sa m ta pral fè, m te gentan pale ansanm a CJ, lè sa m potko menm gen mizik. Kounye a, lè m gade, m di kèt, m konn pwen fò pa m, pwen fò pa m se touche nanm moun. Ansanm a mizik mwen, ansanm a pawòl mwen, m gon pouvwa pou m fè moun kriye, m gen pouvwa pou m fè moun ri, m gen pouvwa pou m fè yon pakèt bagay. So sa se pwen fò pa m nan mizik la. Men m di ok, m pral itilize sa just pou m ka sansibilize moun jan m kapab. Kounye a la m di ok, m kreye yon istwa apati de istwa ti dam sa m di w la e apati de yon pakèt bagay ki t ap vin jwenn mwen epi m fè sa. Donk fò m te fè l vrèman parèt reyèl pou moun yo menm te ka retwouve yo ladan. E sa fè depi lè m fèk ap fè l la m di kèt m bezwen Ti Joe pou pwojè sa. M potko menm gen mizik m di ansanm a Ti Joe m ap fè l kanmenm. Donk epi lè m fin record, m fin fè mizik sa, depi menm jou m fè l la m pa kache di w, m voye l bay Blake Seid ki se mantò mwen. And Blake kriye. Depi lè Blake se nèg ki pi difisil ke m konnen. Depi lè Blake kriye m di ok, ok, gòl. Ou gon hit nan men w. M rele Ti Joe, m fè manman m tande l, manman m kriye, menm bagay la, m di kèt ok, m pral touche moun ansanm avè l e m panse ke sa ap relve sijè a nan sosyete a, just pou n ka sansibilize plis moun. Toutafè. Ou sètènman gen plizyè mizik, ou anonse albòm ou ap soti nan mwa sa a, men poukisa se mizik sa jisteman ke w chwazi soti? Anvan menm si petèt ou te soti 2 mizik, An Danje avèk. Mizik sa yo pa sou albòm nan. Mizik sa yo se te just pou kenbe m. Oh, padon. Pou sòvè a, ou konnen, yon atis. Men m se yon nèg m pa vrèman gen tan akoz de lekòl mwen. Donk de tanzantan lè m gon ti tan, lè m an vakans, fò m lage yon bagay pou moun yo konnen ke m la toujou, ou konprann. And mizik sa mwen lage l pou m anonse albòm nan, se paske m te atann a rezilta sa. And pou m montre moun yo tou ki nouvèl direksyon ke m vle pran ansanm avèk karyè pa m tou. Ou sonje te gon konvèsasyon ke n te fè apre dènye block party ke Michael Brun te fè a, ansanm a ti dam nan ki t ap chante Sikatris la. Depi lè, apre videyo sa l chanje yon pakèt bagay nan karyè pa m. And m vin wè si yon timoun konsa 5, 6 an ap chante tout mizik mwen fè de A a Z, m di kèt, m dwe moun sa, m dwe timoun sa yon pi bon mesaj. M pa ka ap fè yon mizik pou li menm pou lè l ap chante l swa pou l wont devan paran l oubyen devan moun. Oubyen ke mizik la pa vle di anyen pou li. Li pa vle di anyen pou li. Donk m di kèt, si m ka touche yon timoun konsa a laj sa, m panse ke m gen devwa pou mwen menm m kontinye sou menm lanse a pou m ka ba yo seri de mizik ke yo menm y ap lib pou chante, y ap ka retwouve yo ladan. E petèt ki ka chanje anpil bagay nan lavi yo tou. Pawòl yo pwofon e paske mwen menm mwen renmen jan w rakonte istwa. Anpil moun ki konnen w konnen ke ou son, anfen, petèt yo pa pral, lè y ap site lirisis, yo pa pral mete w nan gwo lis lirisis, men si y ap pran yon rapè ki pwodui pou tèt li, ki ekri pou tèt li, ou se youn nan meyè yo. Donk, kounye a, ekri sa a te, m sèten petèt ou te gen plizyè pwopozisyon nan tèt ou, sa vle di ou te ka petèt di, ok, m pral fè yon mizik, epi m pral di moun, sa a pa bon, vyolans sou tifi pa bon. Kote ou rive nan lide kote ke fòk ou enkane yon pèsonaj ki se yon nèg k ap brase lavi a, ki te yon mekanisyen, ki vin tounen yon sekirite, ki vin fè ke zam nan vin nan men li, jiskaske petèt li rive fè krim nan? Bon, m ka di, tou dabò, m ap remèsye Bondye pou seri de enspirasyon. Lè yon nèg ap enspire, se yon bagay ki just sot nan syèl, ou pa konnen, li just ateri sou ou menm, ou just pwojte l sou yon fèy kaye. M ap di, se nan menm ide sansibilize moun, se nan menm ide antre nan nanm moun. M konnen, mete m nan plas on paran ki tankou gon pakèt difikilte nan lavi l. Ou konprann? Donk, lè w vin pran, ou pase pa on mekanisyen, ou tankou m mete menm, m se on papa, m wè tout sa m te ka prè pou m fè pou pitit mwen. Si sosyete a menm, menm, malgre m se on etidyan, m konnen swa aprè m gon pakèt bagay ke m pa ka fè ansanm a diplòm mwen, si m pa ka jwenn djòb, men m ap toujou al chache on mwayen pou mwen menm pou m ka okipe pitit mwen an kèlke sòt. Donk, mete m nan plas yon mekanisyen, mete m nan plas yon nèg k ap fè sekirite, just paske m konnen si m desann la, moun yo ap vin plis rejwenn mwen. Sa vle di, mas pèp la ap plis vin rejwenn mwen, koz y ap plis ka idantifye ansanm avèk pèsonaj la. Ou konprann? Donk, lè m fin fè sa, epi m di, fòk gon lyen ant yo tout la. Ou konprann? So, e la difikilte a te ye, se lè w fin gen tout ide yo kounye a pou w ap menm, pou w ap relye yonn a lòt. Epi, men m panse se yonn nan bagay ke m pi fò ladan, se rakonte istwa. And m pa ka di w kijan vrèman m vin relye yo alafen, men m just rete konsa, m wè tèl fraz, gen seri de fraz m genyen yo, m just mete yo yon kote. Epi se au fur et à mesure m ap kole sa a sa, m ap kole sa a sa, m di ok, sa plis ka nan mitan, ban m mete l nan mitan, just pou m ka fè yon entwodiksyon, m fè yon devlòpman, epi jiskaske m vin konkli jan m vle a, ou konprann? Toutafè. Monchè, an nou tande mizik la ankò, man, li definitivman s on chedèv.